La nou egzakteman nan tèt Grand Ravin, kote ki gen gwo afwontman antre lapolis avèk moun ki swadizan di yo se opozisyon nan Grand Ravin, kote n ap gade pòs sa la ki gen 2 cha idmo devan li, ki te gen anpil kout zam ki t ap tire sou lapolis, e lapolis te gen anpil chan de tir tou. E kounye a n ap gade kote ke yo mete dife nan lari Bisantnè e Matisan, jan n ap gade a la. N ap gade sa, n ap gade la egzakteman se pòs nan Gran Ravin nan. Men lise Grand Ravin nan. Epi men Grand Ravin, sa se Grand Ravin n ap gade la. Kote ti kay sa yo ye a, se Grand Ravin. Mòn Jasmen, Mòn Janpyè. E kote nou wè mi an, se 2 kolèj evanjelik Maranata, kote masak la te pase le 13 novanm ane pase, lane dènyè. Men dife sa yo se antre Bisantnè e Matisan. Aktyèlman la n ap montre ou sou komisarya Matisan, kote ki atake aktyèlman la pa de zòm loudman ame ki desann soti Grand Ravin, ki al atake. Si n ap gade byen, ti bagay ble e blan nou wè a, se komisarya Matisan e men komisarya Grand Ravin nan, yo ta pase kote nou wè pa dèyè do lise a, kote nou wè ti kay vè sa a, se la yo pase. E si w ap tande la, pandan n ap fè videyo a la, w ap gade, w ap tande bri bal k ap tire, se yo k ap tire.